Mwen se moun tou. Topiyan se yon jèn gason ki pèdi papa l depi l tou piti. Men akoz de fèb mwayen ekonomik manman l, manman te deside remèt li a yon matant li ki rete nan vil pou l wè kòman li te kapab sove edikasyon sèl pitit gason l lan. Men depi jou manman te remèt matant lan Topiyan, li pa janm antre nan vil lan pou l vin wè Topiyan. E matant lan li menm t ap viv sèlman ak Topiyan nan kay, li pa t janm voye Topiyan yon jou al wè manman l. A laj de 15 an sèlman, Topiyan te gentan rive nan sizyèm ane fondamantal. Yon bon jou matant lan leve l ap chèche yon kòb nan kay lan, li pa wè l. Men l pa t fè ni de, ni twa panse, li te di se Topiyan ki pran kòb lan. Malgre tout bri, tout sa matant lan te fè, men Topiyan li menm pa t gen kòb nan men l pou l te remèt matant lan, matant lan te deside met Topiyan deyò. Topiyan li menm ki pa t sonje wout pou l retounen kot manman l e ki pa t janm pran nouvèl manman l, li te deside ret nan vil lan, al dòmi nan lari, dòmi sou plas piblik pou l wè kòman li te kapab simonte eprèv yo e pou l reyalize sa l gen pou l reyalize nan vi l. Malgre li te jwenn anpil bandi, gangstè, chimè ki te mande pou l kapab entegre nan gwoup gang, men Topiyan li menm li te gen yon rèv, li pa t deside. Men li te simonte anpil, anpil pwoblèm nan vi an. Mwen se moun tou. Ou gen 2 chan, ou gen 2 chwa la. Yo, ban m di w byen. Ban m di w men, ou gen 24, yo, yo m ap pale e mwen k rele w. Ok? Ou gen 24 è la pou pote kantite kòb misye di w la. Si w vle kouzen w lan an vi. Sinon, m ap gaye kaka l e m ap chèche konn kote w ye. Paske ou fè m konnen kòb misye yo e ou k jere yo. Fon ti pase m li, fon ti pase m li silvouplè. Kouzen, kouzen. Fon ti pase m li silvouplè. Wi, wi, alo, kouzen. Kouzen m te di w pa, kouzen m te di w pa. Pa soti, m te di w isit la pyeje, lè w ap soti m di w pa soti, malgre sa w pa koute m ou pran lari a, kounye a gade sa k rive w. A bòs la, tèmine apèl la non, nèg yo pale twòp bòs la. Se bon kè m ki mete m la menm. Yo tande menn, yo tande menn. Ou konn sa k pase? Ou gen 24 è pou pote kòb nou di w la. Dezyèmman, si w gen malè, ou rele lapolis, ou mete sou kou a, e kadav la w ap vin jwenn. Lè w ap vini, w ap vini ou menm sèl. E lè w fin pote kòb lan, m pral voye yon lòt, yon mesaj pou ou, m pale w kote w ap vin pote kòb lan. W ap tande m wi menn. E lè w fin pote kòb lan, w ap mete l atè, w ap deplase pa bak. Oke? W ap mete l, w ap deplase pa bak. E si w gen malè m di w mete lapolis sou kou a, m ap gaye kaka kouzen w lan. E m ap vin mache pran w kote w ye a. Oke? 24 è pou w regle sa w gen pou w regle a menn. Yo. Men w ap plenyen, w ap pale yon bann shit. E wè tout fwa misye vote kòb lan, nou libere w? Wè Sonsonn? Malè w pou di se misye ki te fè pran w. Paske misye konn kot kay ou ye, nou konn vire, nou konn tounen. E nou menm tande ou gentan gen fanm nan vil la. Sa vle di konprann jan w ap jere sa menm. E sa, pitit, mache pran, ou konnen travay prese, pa gen tan. E lè dimanch nou ka wè, apre sa nou pa gen tan non, avèk lè samdi. Wi, m pa t gen tan tou. Wi, m kontan wè w wi, cheri. Mwen menm tou wi. Kòman w ye menm? Mwen vin pi bèl. Mèsi, ou konnen. Tèt chaje. N ap chanje look, konnen fò m ba w feeling, baby. Tèt chaje. Wi. Sa m wè la? Kòman w ye madanm? Bon, kòman m ye madanm nan? Sa w fè a fi sa nan lari a la? Kòman o a? Sa w te di m? O. O a? Ban m di w, ban m di w. Ou pran swa fanm, kounye a pitit mwen, pitit mwen w kite l ou pa voye manje anyen ba li. An pa ou te gentan pa t gen madanm, men avre kon timoun mwen an la ou pa pote anyen pou li. E ou menm fanm sa, m pa konprann ou. Kòman fanm sa? Ou pa ka di m fanm sa. Nèg la di m li pa gen madanm, e mari m li ye cheri, mari m. May pwoblèm pou l men pitit mwen an kòman l kite l? Li di m li okipe timoun nan. Li okipe l, kounye a ou a gwo fanm sa, kounye a ou pral okipe pitit mwen an la? Yo, tande mwen. Sa k gen la? Tout bagay ok man? Tout bagay ok? Yo pa la mesye. Ye, kouzen. Wi, kouzen. Kouzen monchè, e sa mesye yo mande a m pa jwenn li non. Èske w ka fè m fè yon ti pase m mesye yo, pase m mesye yo. Tèt mwen cho la, m pa konn. Yo pale menn, ki koze pase w mesye, e zanmi w menn? Tande, tande menn. Sa w jwenn nan al gade nan ti pòch malèt la bò kabann nan w ap wè yon lòt. Nan ti pòch malèt la bò kabann nan w ap wè yon lòt kòb ankò, pran li menn mete sou li menn. Pase m mesye yo, pase m mesye yo. Yo pale menn, pale. Èske w tande sa m di w? Alò, ou konnen nou te mande m 200 mil, men m bouke chache m pa ka jwenn, m mande prete m pa jwenn, m jwenn 50 mil, èske nou pap ka libere misye pou mwen? Ki bagay 50 mil w ap di la? Misye frekan anpil. Ou pa konn konbyen kòb lavi moun koute? Si w bezwen nou gaye kaka miche pale de 50 mil nan men. Kouzen, tande kouzen, w ap tande m? M ap tande. Gad nan ti pòch malèt la menn, w ap wè yon lòt kòb menn, pran li mete sou li. Mesye, m pa gen tout kòb sa non mande m nan non mesye. Sa ou konnen menn, si w konnen m pral kòmanse pete kaka w la menn. Pa rakwoche non, banm gentan gade kouzen, banm gentan gade. Ah kounya la ou kitem, kounya wal pran gwo fanm pou pa okipe timoun nan menm, e sa wap mache fè? Cheve kò w te di m ou pa ak fi a, kòman fè fi a vini lap vin manke w dega lap vin joure a, e sam pa vle nan relasyon wi, nou menm gason ayisyen nou bay manti twòp, ou te di m ou pa avèk fi an kounya la men fi a vini lap vin manke w dega lap rete m sou chemen m nan lari a, M ale tande m kite w a fanm ou an. Ou wè apre de jodi pa janm fè m bagay konsa ankò tande. Ou te ban m lè pou m te al lakay ou. Pa janm fè m bagay konsa ankò. Anben pitit mwen w pap okipe l kounye a w fin lage l nan E chak mwa ou te di pou m ka pase wè l. Menm ke sa. E m mèt te wè w nan lari. Depi m wè w a fanm nan lari m ap kanpe w pou w okipe pitit mwen. Ou pa ka kanpe m pase m gen randevou lakay ou. N ap wè 2 fwa 2 konbyen l fè. Do la pawòl baz. Wi kouzen. Wi. Wi alo. Kote w voye m m jwenn 20 mil mete sou 50 mil lan se 70 mil li ye antou wi. Mesye sèl sa m genyen mesye m pa gen ankò non. Wè si w vle miche anvi, bagay m pa janm fè nan vi m negosye a moun menm. W ap vin a 100 mil, tande w ap pale de 70. Non men bòs la m pa jwenn, m pa jwenn, m pa jwenn kòb. Si w bay 70 la, n ap voye misye vin jwenn ou san l pa gen men. N ap retire 2 men misye pou 30 mil lan men. Yo, silans menn, e mwen k ap pale menn. M mande prete m pa jwenn, m mande prete m pa jwenn, an nou antann nou. Yo, wè, ou sonje premye fwa m te pale avè w la menn? M te di w pa met lapolis sou kou. Wè kòb sa w jwenn la? Ou pral nan kafou Jan Jak la w ap mete kòb lan. E lè w fin mete kòb lan, w ap ale pa bak. Epi pou yo rive pou yo vin pran l. Sèlman m di w pa met lapolis sou kou. Sinon, m ap gaye kako. Paske se lè kòb lan fin vin jwenn mwen pou m libere kouzen w lan. Oke? E w sipoze fè sa jodi a la menm. Mèsi bokou map fè sa kounya la kounya la silvouplè pa tiyey pou mwen non map vini. Ala je fanm chèch mesye, e kwèl dil pa a mesye a, poul wèm avèk mesye a nan lari lap vin mankem dega lap vin fè wont. Oh men baby ou dim ou pa avèk dam nan, dam nan wèm avèw, ou lap vin manke w dega, kòman fè ou pa ba timoun, e kwè w dim ou bay lajan pou timoun nan chak mwa. M gen tan pou m pase wè pit la chak mwa, men mwa poko rive. Oh bon lap vin manke w dega konsa ben son jalouzi k moute nan tèt li. Pa okipe li pase ou konnen gen ravèt li ye, li pa ka manyen manje al gate l. Li gate l. Li dè gate manje a e manje a pap janm gate vre. Oh men l manke fè mwen m manke bay vag pase m paka nan bagay sa pou m avèk mari m nan lari pou m gen yon fi kap vin vin banm pwoblèm. Ou tap gen kè pou bay vag. Oh m tap oblije bay vag cheri. Men m te gentan pale avè w. Wi ou te pale avè m men kòman fè kan l wè m nan e pou l ka wè l fè m wè l gen pouvwa sou ou. Enben kounya la e mwen ki gen pouvwa sou ou cheri. Li pa gen pouvwa sou mwen. Enben ok baby. Antouka men m pral voye dèyè kòb la. E ou konn sak pase? Ou pral nan kote ou wè m te di an, ou pral dèyè kòb la. E yn fwa ou fin jwenn li, depi ou jwenn li annik rele m sèlman di m tout bagay ok. E si ou rive tou ou pa jwenn kòb la ou ta wè zòn nan plen moun, annik mete m sou kou epi m konn sa m ap fè a misye. Enben ok bon sa. Epi ou menm fon ti rete la a misye menn map vini. E si yn fwa misye konprann poul fè w pale, ou pa bezwen pè jere misye. Bòs la, bòs la, ou konn map fè, map met misye sou men bòs la. Chet mesye. M te pale misye wi, menm si pa tande m. M di depi l vini Ayiti, Poko l met tèt li nan lari li pran lari. Gad kòman misye mete m nan yon dilèm non. Sa se pwoblèm. Misye mete m nan yon dilèm la, m pa konn ki wout pou m fè non. Si se anwo pou m moute, si se anba. Pa pwoblèm. Misye pa tande. Se pwoblèm lan sa wi. Se lavi. Kèt! Se misye sa wi. Waw! Ok, pa gen pwoblèm. Apèl la, oubyen petèt. Nan sa kite pou wè. Yo, waw. Alo. Gad gwosè ponm vant ou. Oh non. Ou jwenn li? Yeah, yeah, ou mèt pale. Wi, tout bagay ok, bòs la. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Vini dirèkteman nan baz epi veye, veye pou wè si pa gen moun k ap swiv ou. Ok, pa gen okenn moun, bòs la. Yeah, yeah, m ap tann ou. Yo, ou gen anpil chans, man. Mesye, kòb mwen se pou moun, mesye, lavi miyò pase Yo, silans! Yo pa mande misye la pa bòs la, l ap pale bòs la. Ou konn sa k pase? Nan kafou dèyè a, m wè la pa konn gen moun souvan. Ya bòs la. Ala misye jan l ye an, lage misye. Lè m di w lage l, e pa lage de men misye non. Ah bòs la, m ta bay lage misye si misye mande m dizèl bòs la. Paske l kòmanse fè yon lè m kwè pa gen moun k ap wè epi rapid n ap jwenn ou nan baz. Sèlman n ap lage w. Wè nou voye w ale nou pa bat ou. Ok? Sa vle di, si w gen malè, ou fè bri kouri, w al fè konnen kiyès moun ki te pran w, w ap cho ansanm avèk li. Ok? Dakò mesye, mèsi anpil. Ala misye sonson. E pa souke menm frè. Mache papa. Mache. Mache papa. E te pou graje la bal nan moun.